Salut tout moun, kòman nou ye? Se Carl, se pwofesè anglè w la. Jodi a mwen vini avèk videyo tout moun t ap tann nan, tout moun te mande a. Paske nan kòmantè yo, mwen jwenn feedback yo. Paske m te mande yo si tout fwa yo ta anvi konn kòman pou yo bay dat, yo te reponn yes. Mwen apresye sa, mwen renmen tout kòmantè ki fèt yo. Sa pèmèt ke mwen avanse avèk chanèl la pou pi devan. Thank you so much guys. Anpil fwa, nou konn gen anpil difikilte pou nou ranpli yon fòm, jis paske nou pa ka ekri dat byen oubyen nou pa ka bay dat byen. Ebyen jodi an, videyo sa se pou ou. Ou menm k ap pase yon job interview, ou menm k ap ranpli yon fòm, oubyen ou menm ki pa t janm konn bay dat an anglè, jodi a videyo sa se pou ou. Men 4 prensipal pwen ke nou sipoze konnen byen avan menm nou bay yon dat ki konplè. E m garanti w sa, si tout fwa ke w konn 4 pwen sa yo, sa ke w ap bezwen pou bay yon dat ki konplè, li vrèman minim. M garanti w sa. Nou pral wè sa, ann ale ansanm. Men 4 pwen yo. First of all, it's gonna be days of the week. Days of the week ki vle di les jours de la semaine oubyen jou yo nan semèn nan. Leson sa a mwen fè l deja. Al gade l sou chanèl la. Dezyèm pwen ki enpòtan anpil pou kapab bay yon dat ki konplè an anglè, men li, se months of the year. Months of the year. Months of the year ki vle di les mois de l'année oubyen mwa yo ki genyen nan yon ane. Nou konnen yo deja, videyo a gentan fèt, al gade l si tout fwa nou pa t byen metrize l. Ok? Twazyèm pwen ki vrèman enpòtan pou n bay yon dat ki konplè, men li, se cardinal numbers. Cardinal numbers ki vle di les nombres cardinaux oubyen nonb kadinal yo. Ki se kisa? Nonb ke nou itilize pou n konte, pou n bay laj nou etc. E anfen, dènye pwen an ki se ordinal numbers. Ordinal numbers ki vle di nonb òdinal. Donk nonb òdinal yo nou konnen deja, nou itilize yo pou n bay pozisyon. Byen relakse nou, m ap pran san m, m ap pran tan m pou m montre nou kijan pou yo bay dat an anglè. M garanti w, ou p ap regrèt. Ann ale ansanm. Ann antre egzakteman nan manman koze a. Ann nou wè egzakteman kòman Ameriken an menm li bay dat. Pou Ameriken an bay dat an anglè, men kijan l prezante. Donk w ap di non mwa avan, day la ki prezante sou fòm ordinal numbers. Ordinal numbers yo nou konnen yo deja, se first, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, etc. Ok? Donk, day la, li toujou prezante sou fòm ordinal numbers. E anfen, nou genyen year. Year la nou konnen ki se cardinal numbers. Li prezante sou fòm cardinal numbers paske se konte. Ane a se cardinal numbers. Ok? Ann ale ansanm. Pa egzanp, si m ap bay yon dat konsa an anglè. Si m anvi di 15 janvye 1992, kòman m ap di sa an anglè, pou Ameriken an espesyalman? Men kijan. Mwen di se January 15th, 1992. Ok? January 15th, 1992. Anpil fwa ou konn wè li prezante konsa, yo pa mete TH lan, donk se pa pwoblèm. W ap toujou konnen ke aprè mwa, nonb ki ap swiv mwa ki se day la, se ordinal numbers. Lè w ap pale, nan anglè pale, fòk ou toujou pwononse l like ordinal numbers. Ou pa di 15, ou di se 15th, paske li se yon ordinal number. Like, si w pa wè li prezante sou fòm sa a, w ap wè egzakteman li prezante sou fòm sa a, ki parèt plis eksplisit. Pa egzanp, men kijan. Jan m te di nou an lè n t ap aprann months of the year, mwen te bay fason ou kapab ekri the months of the year all the way in letters and the abbreviations. Mwen te montre nou egzakteman kòman n kapab ekri non mwa yo. E answit, mwen te montre nou abrevyasyon yo. Pa egzanp, si m genyen January ki se non mwa a ki ekri konplè, abrevyasyon mwa a ki se January, Men kijan l ekri, se JAN period. Ok? Se JAN pwen, ki se abrevyasyon de January. Donk, ou kapab wè li prezante konsa, se, w ap gentan konn se January 15th. Aprè ordinal numbers yo, toujou mete comma ki pou separe ordinal numbers yo avèk ane a. N ap di se January 15th, 1992. Lè n ap bay dat ann anglè, nou toujou li ane yo konsa. Jeneralman, nou li ane yo an gwoup. Pa egzanp, si m ap li ane sa a, olye pou m ta di 1992, ki parèt long e ki fè ke w ap pèdi tan nan konvèsasyon an, nan anglè pale li vrèman akseptab pou w itilize l konsa, pou w di ane yo an gwoup. Like ou di 19, se 19, epi w di 92, ki vle di 92, ki se 1992, oubyen 1992. Donk, li trè akseptab pou di l konsa, se 1992. Ok? Donk, si m ap ekri l an lèt nèt pou m ka montre nou egzakteman kisa m vle di w lan, men kijan. Ou di se January, ki se mwa a, 15th, ki se ordinal number, e answit mwen di 1992. You see? 1992. This is for the American giving date. Se konsa Ameriken an menm li bay dat. Kijan m sot di nou, pou m fè yon brèf rapèl, se mwa, jou, epi ane. Se pa menm jan avèk franse a, lè n ap bay li nou di se jou, mwa, ane. Anglè a se envèse. Se mwa, jou, ane. Yon lòt egzanp. Si m ta anvi di 13 fevriye 2005, kòman m ap di sa an anglè? Pou anglè ameriken an, men kijan w ap di l. Ok? Pou m di 13 fevriye 2005 an anglè, men kòman m ap di sa. Nou genyen se mwa a plase avan, answit nou genyen se jou a ki toujou prezante sou fòm ordinal numbers, e anfen nou genyen se year, ki vle di ane a. Donk si m ap di 13 fevriye 2005 an anglè, men kòman m ap di sa. Se February 13th, 2005. Oubyen m te kapab di 2005. 2005. It's okay. Donk, pou m ap ekri l nèt, men kijan? Se February 13th, 2005. Oubyen m te kapab di 2005. Ok? Donk, lè m ap bay yon dat konsa, pou m bay li an gwoup, mwen fin di 20, answit, si gen yon zewo aprè l, pou m bay dat sa konplè, mwen jis pwononse zewo a tankou ow. Ok? Donk, mwen di se February 13th, 2005. You see? 2005. Si m ta anvi di 3 mas 2024, kòman m kapab di sa? Ekri l nan espas kòmantè a pou mwen, si toutfwa w te klè sou sa m sot di a. Se 3 mas 2024. M espere ke w ekri l byen nan espas kòmantè a. Kòman m ekri 3 mas 2024 an anglè, pou Ameriken espesyalman? Se March 3rd, 2024. Ann ale, se March 3rd, 2024. Ok? Oubyen m te kapab di March 3rd, 2024. Se pa pwoblèm. Men, nan konvèsasyon chak jou yo, nou itilize sa pi souvan. Olye pou m di 2024, mwen jis di 2024. M espere nou te klè. Ok. Ann ale egzakteman pou British. Let's go, British. British, ki vle di Britanik. Ann nou wè egzakteman kòman Britanik lan li menm, li bay dat. Ann ale. Se jou a avan, ki se day, prezante sou fòm ordinal numbers. Answit nou di se month, ki se months of the year. E anfen nou genyen se year, ki se ane a. Se jou, mwa, ane. Ann wè kòman yo li yo. An nou wè kòman nan konvèsasyon chak jou, kòman yo ekri l. Pou nou ekri yon dat, jan m sot di nou an pou British, men ki jan l ye, se day, month, anfen nou gen year. Pou n li yon dat nòmal pou British, nou toujou gen atik sa a ki se the, oubyen l pwononse tankou the, depandaman de kote ke li plase a. Li toujou plase devan jou a, ki toujou prezante sou fòm ordinal numbers. Ok? Se the plase devan jou a. Answit nou genyen se of plase devan mwa a ki se month. Pa egzanp, si m ta anvi di sa an anglè, 22 desanm 1970. 22 desanm 1970, kòman yo di sa an anglè? Jan m te di nou se jou a ki prezante sou fòm ordinal numbers, nou di mwa a answit, e anfen nou di ane a. An nou wè kòman n kapab di sa. Se konsa l prezante, men kòman yo li l? Se the 22nd of December 1970. Èske nou wè diferans lan? Men ni, se the 22nd of December 1970. The 22nd of December 1970. Nou wè kòman m di? 22nd. Se pa second, se second. The 22nd of December 1970. Nou wè? Si m t ap ekri l an lèt nèt, men kòman l t ap ye. Se. Jan m te di nou an, se the 22nd of December 1970. Jan m te di nou nan videyo ki fèt avan yo, lè n ap ekri yon jou, kèlkeswa jou nan semèn nan ke n ap ekri, pa janm bliye pou nou ekri premye lèt la an majiskil. Si n ap ekri yon mwa, kèlkeswa mwa nan ane a an anglè, pa janm bliye ekri premye lèt la an majiskil. Sitou lè w ap bay dat. Oke, si w pa fè sa, li parèt vrèman enpoli. Sitou si w t ap ekri l nan yon lèt oubyen nan yon fòm. Donk, se the 22nd of December 1970. Oke? Kounye a, ann ale pou n wè kijan fòma dat yo yo prezante. Sitou pou ou menm k ap pase yon entèvyou, oubyen ou rele pou yon fanmi w, pou yon zanmi w, oubyen pou pwòp tèt pa w, lè w ap bay enfòmasyon pèsonèl ou, pa janm bliye sa, m pral montre nou kijan fòma yo prezante e kijan, le pli souvan, nou bay yo. Ann al nan pati sa ki vrèman enpòtan, ki se Date formats. Date formats, ki vle di fòma dat. Fòma dat la, se lè ke ou bay dat la an chif sèlman. Ou pa mete pyès lèt ladan l. Donk li prezante sèlman an chif. An nou wè sa. Pa egzanp la, nou kapab wè nan fòm yo, sitou lè n ap ranpli yon fòm, nou wè date formats yo. E sa konn fè moun yo tonbe, swa nan entèvyou oubyen lè y ap ranpli yon fòm. Ann wè sa. Nou wè yo mete M M. For American, jan m te di nou an, pou Ameriken yo, lè y ap bay dat, se mwa avan, answit nou bay jou a, e anfen nou bay ane a. Se konsa dat la li prezante pou Ameriken an. Ann wè ansanm. Lè nou wè M M, ki se double M, ki vle di month. Donk, lè yo mete 2 M nan, sa vle di se 2 chif ki prezante mwa a. Pa egzanp, 15 se 1, 5. Lè nou wè D D ki reprezante jou a, ki se day, ki se 2 chif ankò. M pral montre nou egzanp. E lè nou wè four Ys, like Y, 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 ok? Four times. Ki reprezante ane a, ki se 4 chif. Nou konn sa deja. Jan m te di nou an, pou Ameriken an, men ki jan fòma dat la prezante. Ok? Li toujou separe pa slash or hyphen. Dat la lè w ap ba li sou fòma, se an chif ou ba li nèt. Fòma dat la se sa a. Se jan l prezante a la. Li separe pa yon slash oubyen pa hyphen. Ok? Slash reprezante konsa. Hyphen reprezante konsa. E answit nou gen comma. Comma Se pou l kapab separe ane a de mwa avèk jou a. Ok? Ann ale ansanm. Donk, si ou rele nan yon biwo, pa egzanp, yo mande w your birth date or your date of birth, ou kapab reponn konsa. Ou kapab di 07 05 1994. Ok? 07 05 1994. Ki entèprete konsa, se July 5th, July 5th, 1994. Ok? Oubyen konsa. Li separe pa hyphen oubyen pa slash. Pou British, men kijan l prezante. Se day, month, and year, ki diferan de ameriken an. Donk, se jou a, se 30èm jou, ki toujou reprezante sou fòm ordinal numbers. Answit, nou gen mwa ki se 09, e answit nou gen ane a. Donk, si m ap entèprete dat sa a konsa for British, men kijan m entèprete l? Se the 30th, ok, se ordinal numbers, the 30th of September 2025. Nou wè kòman m li l? Se the 30th of September 2025. 30th se jou a ki prezante sou fòm ordinal numbers. 09 ki se mwa a, 09, nevyèm mwa se septanm. E answit nou gen ane a la. Ok? Ann ale kounye a la. Avoid confusions. Let's go. Avoid confusions. Avoid, avoid confusions. An nou evite konfizyon lè n ap bay dat. Silvouplè, si n ap ranpli yon fòm, kèlkeswa fòm nan, se travay ou ki ba w ranpli fòm nan, oubyen job interview yo ba w ranpli yon fòm, toujou evite konfizyon sa a lè n ap ekri dat yo. Ok, pa egzanp, si m ta gen yon dat ki prezante konsa, nou di nou 05 04 1973. Kounye a, kòman m ap fè konnen 05 se mwa oubyen jou a, oubyen si se 04 ki se mwa oubyen jou a? Depandaman de ki kalandriye, èske se pa ameriken an oubyen pa britanik lan. Y ap toujou mete pou nou format date yo. Toujou gade byen lè n ap ranpli fòm yo. Se format date la. N ap gentan wè ke month, day, year se pou ameriken, day, month, year se pou British. Donk, si se ameriken an n ap wè format date la li prezante konsa. Donk n ap gentan konnen sa se mwa, sa se jou, sa se ane. Si se American format date, men kijan n ap li l? Se May 4th, 1973. Ok? Men si se British format date, kòman n ap li sa? N ap di the 5th of April, 1973. Toujou gade format date yo pou nou pa tonbe nan konfizyon lè n ap ranpli fòm yo, oubyen lè n ap entèprete yo. Ok? Si n ap entèprete l pou ameriken, gade byen, n ap konn se mwa, jou, ane. Si n ap entèprete l pou British, n ap konnen se day, month, year. Ok? Sa se yon ti nòt m kite pou nou ki vrèman enpòtan. Men ki prepozisyon nou itilize pou nou bay specific date. Ok? Yo rele sa specific date. Nou itilize prepozisyon sa yo pou nou kapab bay specific date. For example, you see on. We use on for specific day. Donk, li plase devan jou a. Donk, lè m presize jou a nan fraz la, m ap mete on devan jou a. Donk, manman m te fèt madi 14 jiyè 1972, m ap di sa. My mother was born on Tuesday, July 14th, 1972. Ann ale pou in. M mete in devan mwa. Si m vle di moun nan nan ki mwa m fèt, m ap just mete in devan mwa a, epi se tou. Pa egzanp, si m anvi di, ti sè m nan te fèt nan mwa avril, kòman m ap di sa an anglè? M ap di, My little sister was born in April. My little sister was born in April. At. At, ou mete l devan lè. Si w ap di nan ki lè moun nan te fèt nan jou a. Ok? Si m ap fè yon fraz ki konplè konsa. Papa m te fèt madi 14 fevriye 1972 a 8 è nan maten. Kòman m ap di sa? Ann ale. Se, My father was born On Tuesday, February 14th, 1972, at 8 in the morning. Oubyen at 8 a.m. Epi nou itilize for, se lè w ap fè yon planifikasyon oubyen w ap pran yon randevou. Pa egzanp, si m anvi di sa, Mwen mete randevou a pou m wè doktè a 20 fevriye 2026. Kòman m ap di sa an anglè? Piske se yon planifikasyon, se yon randevou, mwen ap mete for devan kèlkeswa l ta kapab jou oubyen mwa a. M ap jis mete for paske se yon planifikasyon. Se yon randevou mwen pran, oke? M ap di, I scheduled an appointment to see the doctor for February 20th, 2026. Mèsi tout moun paske nou t ap gad videyo a de kòmansman jiska lafen, paske videyo sa m te oblije pran sanm, pran tan m pou m eksplike nou yon fason aske pou n pa tonbe nan konfizyon. Mèsi a tout moun ki abòne e ki pataje e ki fè kòmantè anba videyo m yo. N ap wè yon pwochèn fwa nan yon lòt videyo.